Bonjou, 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 m espere ke nou byen. Non pa m se JB Level. Jodi an m vin pale n de IMB, imbalance, imbalance, wè imbalance jan w ka konprann li an, avèk FVG, gran diferans ki genyen ladan yo. Ok, mwen menm m pa t gen twòp tan nan fòmasyon, men mwen menm ti sa m t aprann nan, m just vle vin pataje kèk bagay ansanm avèk nou. Pandan se tan m ka fè kèk ti erè tou, nou menm nou ka korije l nan kòmantè a. E ann ale. An gwo, kisa ki enbalans lan? Oubyen IMB an? IMB an se yon zòn sou graf la, kote mache a deplase twò vit. Sa vle di li pa fè bon balans ant achtè ak vann. Ant achtè yo e vandè a. Sa vle di li pa fè yon bon balans ni pou achte ni pou buy. Sa kreye yon vid nan espas pri an. Ok? Se sa ki rele enbalans lan. Sonje m di nou sa, enbalans lan se yon kote sou graf la kote mache a deplase twò vit san li pa fè yon balans, yon bon balans ant achte e ak vann nan. Sa kreye yon vid. E m panse ke nou byen konprann sa m di an la. E apre sa, sou graf sa la m pral montre n kèk bagay ladan pou n kapab konprann e sa m sot di yo la. E ann ale, n ap kontinye. E kijan m te ka ba w la? Kisa m ta ka montre w la? Kijan pou trade ak imbalance? Se tann pri a desann nan enbalans lan ou antre ou buy. Sa depan, si mache a se yon mache ou wè k ap, ou gentan konprann sa m vle di w lan. Stop loss anba zòn nan, w ap mete stop loss la anba enbalans lan, TP a anlè rezistans lan. Ok? E sell setup la se toujou menm bagay la ankò. Tann pri a monte nan enbalans lan, epi ou antre ou met stop loss la anlè. Ou gentan konprann. M pa menm bezwen di l, ah ou se yon trader deja si w ap gad videyo a. Ok? E poukisa li enpòtan pou konprann zòn sa yo? Hein? E mache a renmen tounen nan zòn sa yo anpil. Se sa k fè l enpòtan e lè w konprann zòn sa yo. Paske mache a renmen retounen ladan yo anpil, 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 anpil. E se bon kote pou antre trade, li ede w jwenn entry a presi, take profit epi stop loss ou. Ok? Se sa k fè li enpòtan. E m te gentan ban bon valè deja. M ta do egzanp la, al idantifye yo pou nou, pou n kapab konprann bagay yo pi byen. Ok? Si m ap di n yo, m pa idantifye yo, se kòmsi se lave men e siye atè. Ay, m gentan konnen anpil nan nou la, se li n ap tann. Ok. Ban m gad ti graf mwen ap bay pou m ka al montre n li. Ta sanble ke nèt mwen. Nèt mwen tonbe. Fè yon ti tann mwen, fè yon ti tann nèt mwen genlè tonbe. Ok. Ok. Pral montre ni kounya. Ok, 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 men sou mache an la kounya. Nou pral kontinye. Nou pral kontinye. E nou pral kontinye, nou pral kontinye. Bral montre n zòn enbalans lan. Dabò, men zòn enbalans lan kòmanse. Ban m rale graf la pou nou. Sonje m di n sa. Gon gran diferans ant imbalance e FVG a. Ok? Tout FVG, le pi souvan, l toujou ba w yon imbalance, men tout imbalance, le pi souvan, pa yon FVG. Ok? Ann ale. Sa se zòn Sa se zòn imbalance lan, men ni. Men zòn imbalance lan. Sa vle di sa se zòn ki gen imbalance lan. M te gentan ban definisyon an deja. Ok? Eskize. Sa se zòn imbalance lan. M byen moutre ni avèk presizyon. Bon, m desann ni pi ba pou n ka wè zòn imbalance lan. Men ni. Men ni. E ban m ekri l sou li pou nou. Ban m ekri l pou nou. IMB. Talè, li fè yon ti deplase nan plas li, wi. Ban m ranje l pou nou pi byen. Wè si n sou men la, yon seri bagay n ap wè e n ap konprann. Nan menm zòn sa, si n entèlijan, n ap wè nan tout sa m te bay deja yo, e n ap wè gon bann bagay ki gentan gen la ankò. Sonje m di n sa, lè n ap trade, e l enpòtan anpil. Ok, imbalance lan kòmanse nan lè pri a te nan 1.155560 lan, 1.155560, li te kòmanse. Ok. Ok, e la l te kòmanse. La l fini nan 1.15640. Se la l fini. Ok. E n ap kontinye. N ap kontinye. An menm tan tou. An menm tan tou. M pral montre n kote ki te gen yon fair value gap. Kote ki te gen yon fair value gap. E ban m montre nou l. Ban m montre nou l. M pral montre nou l. Men kote ki te gen yon fair value gap. M pral montre n kote ki te gen fair value gap la. Fò m byen trase l pou nou. Men ni. La te gon fair, e men, yon fair value gap. Video sa ap long anpil wi, men. La te gon fair value gap. A kisa m te ka trase la pou nou, pou nou te ka konprann li pi byen. Ban m kòmanse la pito. Ay, zòn nan gentan kouvri deja. Men. La, sa se yon fair value gap. Ok? Sa se yon fair value gap. Konprann? E se li ki rele, e jan m te di nan, fair value gap la. Break of structure. Men ni m pral montre ni tou. BOS lan tou, m pral montre n break of structure lan tou. Gon BOS tou. Gon BOS tou. Ok? Ban m tou mete FVG a la. Non, FVG a la. Ban m met FVG an pou nou la. Sa son FVG. Kounye a m pral mete, m pral montre n e break of structure lan talè. Sa son FVG, m pral montre n break of structure lan talè. Talè. Epi, n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. N ap avanse. Sonje m te di n videyo sa ap long anpil, paske m ap montre n plizyè bagay ladan l. pral montre nou. Break of structure, fair value gap. Sa se li ki FVG an. An menm tan tou, kote m pral, m ta trase bagay sa pou nou la, nan avè yon lòt koulè. Pou m ta montre n fair value gap la. M fin montre n fair value gap la. Break of structure la ankò, toujou la ankò, wi, men. Nan menm zòn sa la ankò, men. La. Men ni. La, li vin ba w yon break of structure la. Ok? Li fin kouvri FVG an, notamman w ap wè mache a fin monte. Ou konprann? Vwala ke, e men rezistans lan ki anba, n ap gad rezistans, sipò rezistans lan, jan m te di n nan, n ap wè li poko frape e sipò a. Li poko frape sipò a. Ok? Donk wè la, nou oblije tann li anba nan sipò a, an apre pou l monte nèt, nèt, nèt. Ok? Nou gentan konprann anpil bagay. E IMB an, jan m te di l nan, m ap retounen repase sou li ankò pou n ka konprann li. IMB an, se yon zòn sou graf la kote mache a deplase twò vit. Ok? San li pa fè balans ant achte, san li pa fè e balans ant achte e vann. Sa kreye yon vid nan pri a. Se sa ki IMB an. Ok? M moutre n zòn IMB an kote li ye. Le pli souvan lè gen IMB n ap toujou jwenn FVG. Èske nou konprann? Ok? Se pa tout IMB ki yon FVG. Nou konprann? Men anndan yon IMB n ap jwenn yon FVG. E se te yon plezi. Si gen lòt bagay, na di l nan kòmantè a pou m kontinye ansanm avèk nou.